Yeah. Oh, kòman w reponn mwen konsa? M ka poze w yon kesyon? Nan ki relasyon w ye avèk ti patnè sa m wè w rete sou li konsa? E kouzen m wi, cheri. Kouzen w? Epi w alèz avè l konsa? Oh, poukisa w di sa, cheri? Ebyen w pa fè m konfyans? Damn, ban m di w. Bebe mwen fè w konfyans pou lanmou sa te soude, se te anpil pasyans. Kote w te di m w ale? Ou pa t konnen se kot Chelda m t ale? Kot Chelda? Epi kot Chelda epi kot rad ki te sou ou? Rad yo nan valiz mwen, oh oh. A menm rad la pou m te tounen? Apa w penyen yon lòt jan? Oh, m jwenn Chelda ap penyen yon moun. M fè Chelda penyen m tou, m pa ka penyen? Ou jwenn Chelda ap penyen yon lòt moun, ou fè l penyen w tou? Wi. Kòman w wè l? N ale. Pa manyen m. Bon, n ale, ou di w pa prale. M di w m pa prale, pa manyen m. E vre wi jan w ap aji, ou aji bosal nan lari an. Non, fò pa fè sa. Lavi sa ou wè jodi ou ka pa wè demen. Frè m, sè m, lavi sa pa mande dòmi nan je. Frè m, sè m. Yo, m plis kwè lè m ap ekri, paske lè m ap. Yo, alo menn. Mama, ou jwenn enfòmasyon an? Manzè fèk sot pase nan zòn nan la baz. Talè m pral voye foto l sou ou. M pran manzè byen jan w te mande m nan. Tout bagay ap regle nèt nèt. Ok, ok. Kote m ka jwenn li? Yo menn, manzè pa twò lwen la non. Ou pa wè ti kote ou toujou konn pase a menm? La w ap jwenn manzè. Dè, ok. Si w pase kounya la menm w ap jwenn. Pa gen pwoblèm baz, tout bagay la. Ah byen ok ok. Mèsi anpil. Enben ok, m pral lakay la m chanje m. Good. Enben ok, good job. Bon bagay. Ah non mesye, sa k gen la menm? Gad figi misye. Oh. Ou menm nan sèl sa w pwòp. Depi se lè nou kanpe pou griyen dan sou mwen. Yo, m pwojè pou misye. Yo, misye pou ap fè de seri de bagay li menm nan baz la. M ap mete w deyò. Ou wè l fè lestomak. Dat sa, kot ti fi sa? Dat sa, bonswa. M pa t ap salye l non. Poukisa bebe? M di w pa fè. Sa w ap fè dat sa? Ah. Pa gen pwoblèm, men m pral sòti. Kote w prale cheri? Ki kote m prale? Ou pral nan baz? Twòp, twòp lèt chen. Ey, mesye, ban m di nou an pasan. Ban m di nou yon bagay. Imajine w, mesye. Kè w kontan jodi a? Non. Kè m pa janm pa kontan, baz. Imajine w, yon nèg ou gen yon sachè marinad nan men w, ou pa konn enpòtans sachè marinad la, yon lòt bon zanmi w ap manje marinad la nan men w. Se an palan de sa, m gen zen pou ou wi. Di m non. Ranje kò w pran zen. Bon, ou konprann. Fè m pi klè. Sa n pa ka konprann la? Tankou. Yon zanmi m ap manje madanm li, monchè. Sa k pase menm? Pitit, misye just nan sans mwen menm, yon bagay pa ta imajine. Moun pa m pa nan sans ou menm. M kwè, ou ka konnen m, yon sèten de Will konsa, w pral konnen. Yon sèten de kisa? Will. Ki Will? Genlè pa Will m konnen an. Yo baz, bagay sa gen anpil danje ladan wi menn. Sa m te pral di misye tou wi papa. Ki danje? Ou pa pè? Pè pou kisa? Pè? Wi misye pè, pè de fanmi, mèt la m gen pitit an madanm. Èske w konn al lakay misye? Se pa Will m konnen an. Ou konnen Will? M pa kwè, m pa kwè e Will m konnen an. Sa Will ou konnen an? Oh, yon gwo yanm wi m konnen an. Kòman gwo yanm? Yon gwo yanm paske e sa l ye pitit. Tou depann lè w di yon moun gwo, yon mawo. Ah, m pa konn sa m ta di misye la. Gwo po, gwo siwo, di m sa. Wi. Ban m esplike w. Oh, bon nèg la e bon zanmi m monchè, m toujou pull up kay misye an bèt, epi lè m rive kay misye, gade, pil love vin madanm li. M pa renmen jwèt sa non. Will gon zanmi l. Men l tèlman byen avè l, li te fè misye konfyans. Misye ap twonpe l a madanm li. Kòman l ap twonpe l a madanm li? L ap twonpe l a madanm li. Pa renmen jwèt sa, moun kraze baz. Pa renmen jwèt sa. M pa kwè sa misye fè a, men misye kraze baz sou mwen. Yo, kot madanm ou? Will gon zanmi l k ap manje madanm li. Kòman l ap manje madanm li? Kòman sa? Ti bebe w pa konprann. Ou pa konprann non. Sa vle di ou vle di m ke Will gon se de de la m pa konn jan l rele a. Ou te konnen talè a paske l te nan sans ou. M gentan pa sou misye la ankò. Li gen bon. Ou wè kè m te, lè m tande bagay sa a, m pa dòmi, m pa manje, m ap, ou wè bagay la pa, e pa mwen l pase, kè m fè m mal pou li. M kriye wi. M gentan bliye moun ki rele Will la. Fi sa kòmsi m gen enpresyon kòmsi chak lè n pa la, yo pa la Will, m gen enpresyon fi a al fè kèk bon, kèk maji, li pran misye ankò. Se kòmsi jele krezi kouf la, m pa konprann li menm. Ah, sa vle di konsa bagay la te ye la? Ki kesyon misye poze m la menm? Ti kesyon trè relax man, just reponn mwen wi oubyen non. Pa janm bay sa tande papa. Yo m tou ale tande papa. Wi pitit, m pap twò rete non. M prale tou prese papa. M ale. Gad nèg yo kraze baz sou mwen. Gad eta yo. Ann pull up lakay mwen. Bon, sa l ap di m atann. Okontrè, l ap pi bon pou mwen ke madanm Will ap twonpe l, m te tou bezwen l deja. L ap vin di m. Lori genlè pa konn kiyès ki rele mama non. Demwazèl sa sanble yon moun mwen konnen. Ou kwè Itali mama di m nan? Detay?